Bonswa, bonswa tout moun, bonswa, kòman nou ye? Mezanmi, jodi a mwen fè ti videyo sa, se jis pou m anonse fanatik mwen yo, moun ki fè pati fanmi chanèl YouTube sa, ki se Verite Pam pou Ayiti. Se jis pou m ka anonse nou, mezanmi, pa dekouraje, m pa vle ke nou dekouraje pou nou di bon, nou abòne avèk yon chanèl YouTube, se pa anyen serye, moun nan ap regle bagay sa. So, jodi a mwen jis fè videyo sa pou mwen fè nou konnen se pwoblèm ki komèt ki fè nou pa ka jwenn plis anbyans sou chanèl sa, se lefèt ke mezanmi pa gen tan. Ou konprann? M konnen nou pap ka konprann sa, sa di si m pa ban nou verite a, nou pap ka konprann, nou ka jis panse mwen kreye chanèl la konsa, konsa, non. Mwen pa kreye chanèl la konsa. Mwen, nan moman ke mwen kreye chanèl la, se nan moman ke mwen pa gen tan, ou konprann, pa gen tan pafwa. Se sòti bonè, rantre ta, ou konprann. Jodi a mwen vin pwomèt nou ke trè byento, mezanmi, nou pap regrèt ke nou te abòne nou avèk chanèl YouTube Verite Pam pou Ayiti a, ou konprann? Paske m ap travay pou nou, pou m mete anbyans, m ap ban nou bon jan enfòmasyon, paske chanèl la tou, mwen bezwen ban nou bon jan enfòmasyon konsènan de reyalite vi Brezil, ou konprann? Vi Brezil, Chili, bon, byen ke kounye a mwen pa nan Chili, se Brezil m ap viv pafwa. Sa mwen reyalize, ou konnen le pli souvan, sa mwen remake, lè moun nan Ayiti, lefèt ke li konnen ou nan yon lòt peyi, ou pa Ayiti, w ap wè le pli souvan, li mèt yon ti videyo ou fè oubyen yon foto ke ou lage sou Facebook, ou toujou jwenn gen de moun k ap kòmante. Bon, moun nan te pwofite di, a, w ap byen pase, papa, se poutan. Moun nan pa konn reyalite a, ou konprann? Poutan, mwen menm, nan mwen menm, m panse moun k ap byen pase se moun ki Ayiti. Sa ka rive vrèman vre, moun Ayiti yo pa gen aktivite nan men yo, sitou nan moman yon peyi ki tèt anba. Men, reyalite a, si yon moun gen nan men w, ou Ayiti, se Ayiti w ap ye, paske se Ayiti ou jwenn tan pou pran règ plezi w, ou konprann? Pa bò isi pa gen sa, se sòti bonè, rantre ta, ou konprann, pa gen tan pafwa. Menm jou dimanch lan, ou vin ou pa ka jwenn tan. E nou konnen yon youtubè, yon moun ki gen yon chanèl YouTube, se yon moun ki bezwen tan pou chanèl YouTube sa. Ou konprann? Yon moun ki pa gen tan pa ka gen chanèl YouTube. Ou konprann? Se rezon sa. Nan peryòd k ap vini la yo, mwen pwomèt nou, n ap jwenn bon jan anbyans. M ap travay pou nou. Epi ni pou ou konnen pwoblèm ki te genyen toujou, mwen kreye chanèl YouTube la, mwen potko prepare pou li, potko gen materyèl pou m te fonksyone avèk chanèl YouTube la, paske lè m kreye chanèl YouTube la, se jis tout ti videyo nou wè m prepare, mezanmi, tout aplikasyon yo se sou de telefòn m ap fonksyone pafwa. Aplikasyon m ap travay videyo twò fò pou telefòn m ap fonksyone, telefòn yo manke kapasite, ou konprann? Jis mwen potko gen laptop pou m prepare videyo pou m mete aplikasyon yo sou laptop pou m kapab. Bon, m pwomèt nou, trè byento tout bagay ap aranje, ou konprann? Tout bagay ap nan lòd, m ap ban nou sèvis paske mwen pral gen tan pou nou. Mwen te kwè pafwa nan yon sèl semèn, nan yon semèn mwen kapab lage de twa videyo jis pou m agrandi chanèl YouTube la, ou konprann? Paske pa bò isi bagay yo pa vin tèlman fasil menm. Pwoblèm tan te vin pèmèt pafwa mwen oblije pa ret sou chanèl YouTube la, pafwa lè m konn vini m konn fin gen yon pwojè pou m fè tèl vi, pou m prepare tèl videyo, men lefètke lè m vini tèlman fatig, konprann, m oblije dekouraje, lè m vini se oblije se repoze mwen al repoze mwen, ou konprann. Byen ke m jwenn moun ki gentan di m sa, mwen jwenn gen moun ki rele w li pa bezwen konnen pou l ap mande, pou l ta mande w kòman sante a e kòman aktivite a. Bon, se jis ou tande moun nan premye sa l di w, a papa, w ap byen pase poutan. Moun nan pa konnen nan ki sikonstans ou ye, jan ou pa gen yon gout san nan kò ou paske lè yon moun pa dòmi se san ou pèdi, ou konprann. M ap mande nou mezanmi nou menm ki Ayiti lè nou gen yon moun ki pa Ayiti ki nan fucking peyi moun yo mezanmi. Pafwa mande moun nan kòman aktivite yo, kòman sante li ye, paske nou konnen se sante a ki pou kenbe moun nan, ki pou pèmèt li sipòte nou. Pafwa se pa kouri di moun nan, wi moun nan ap byen pase. Konprann? Byen pase a se moun ki gen tan. Byen ke tan nou an nou gen an, m ka di nou li pa sèvi nou anyen, men kanmenm, m ka di nou se nou menm k ap byen pase, Paske se nou ki gen tan, moun nan ki nan lòt peyi a li pa gen tan mezanmi, pafwa moun nan gen dwa se apèn yon 2 3 zèdtan l gen pou l dòmi, l ap pèdi yon pakèt gram san, pafwa pale moun nan de sante li paske san sante a moun nan p ap ka fonksyone pou li ede nou, pou li sipòte nou mezanmi. M ap kite nou la, m p ap fè videyo a tèlman long paske mwen pwomèt nou nan jou k ap vini yo la m ap kite plezi nan men nou paske yon youtubè pa ka fonksyone avèk 2 telefòn sèlman mezanmi. Pòte nou byen mezanmi fanatik mwen yo ke Bondye beni nou. Se te zanmi nou Pierre Paul.